Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye? Se Richie, yo banm ti non gate klas. Jodi a se yon gwo jou pou nou, se yon gwo jou pou Ayisyen. 25 jiyè 1955, 25 jiyè 2022, 67 an Konpa Dirèk. So, pou nou menm Ayisyen k ap sipòte avèk le peu nou genyen kòm mwayen, pou lèzantiyè, pou tout moun nan klèb sa ki sipòte fòm d'art sa, m anvi di nou bòn fèt e mèsi. Men premye mèsi an se dabò a mesye Nemours Jean Baptiste ki malerezman pa la, men fanmi l la, n ap di yo mèsi. Paske se yon gwo bagay sa ye. M fè videyo sa, m ap mete l deyò demen si Dye ve, m gen rezon m pou sa, paske m pa sèl pitit Konpa Dirèk. So, m pa konfòtab ke jodi a li pase an silans konsa. On gwo bagay konsa. E kòmsi kilti yon peyi, sa Konpa Dirèk vle di pou Ayiti, m panse nou ta ka fè mye nan komemore li. But m pa yon moun, pou moun ki konnen m, m pa renmen plenyen. Sa m ka fè a, m pral fè l, sa m pa ka fè a, m pa fè l. That's it. So mwen menm, m twouve li nesesè pou m vin di nou mèsi, pou m vin di nou de ti mo. Mizisyen ayisyen e antiyè, m ap swete nou bòn fèt. Tout moun ki jwe Konpa Dirèk, ki nan milye Konpa Dirèk lan, bòn fèt. Ok? So, mesye Klass yo, se fanmi m, se, nou konnen, konpa se san k ap koule nan venn nou. Konpa se pi gwo terapi ke Ayisyen genyen. M pa konn pou lòt pèp yo ki konsome nou, men pou Ayisyen m konnen se pi gwo terapi. Sa vle di ke nou dwe mizik sa, nou dwe fòm d'art sa. Jèn mizisyen k ap grandi, fò n mete avè nou ki sanse pi gran, ou konprann, pou pa kite konpa ale. Menm jan mwen te tande pawòl sa lè Tabou Combo te di l, nouvèl jenerasyon pa kite konpa ale. Mwen menm lè sa m te timoun e m fè pati pa m avèk lòt mizisyen m konnen ki fè pati pa yo pou konpa kenbe jiske la. So la li pral lè jenès la pou take over. Konprann, pandan ke nou still la, paske Bondye ba nou vi e enèji. So, mizik pa gon dat pou fin jwe l. Ou kanpe jwe mizik lè w vle. Depi w gen enèji an, that's ok. So, mwen renmen nou anpil. E mèsi, se sa m ka di. Mèsi. Li enpòtan pou nou bay priyorite a de bagay ki enpòtan. Si Konpa Dirèk se yon bagay ki fè valè nou o kotidyen. Pa betize a sa. Ok. Respè pou nou. Respè pou nou. Leve vè nou. Men kèlkeswa sa l ye a, fò n selebre. M ap trinke avè nou. Diven m rèd, Konpa Dirèk li ye. Tonton!